Enhen, konsa, konsa k ap bon mwen. Oh, talè, talè, talè. Yo, Jeffrey! Oh, sa se pa Oscar, mesye? Gade yon nèg bagay lontan, mesye. Gen chans. Gen chans. Ki moman k fè w vin kanpe la jodi a? Monchè, a yon kliyan m t ap pale la, e bay. Poze. Enben ba yo bèl lanmou. Oh, men ba yo chanje, monchè. Ba yo chanje. Mwen renmen sa, wi. Fò m di w sa, monchè. Bon, wè ba yo, monchè. Nèg chanje. Ah! Oscar, ou kite krèy? Ah, monchè, bagay sa pa itil anyen non, frè m. Krèy. Se ou. Félicitations, mon frère. Men m ta renmen w chanje tou, sa w regle menm? Monchè. Ann pale. M toujou ap brase lari a, baz. Toujou ap brase lari a. Kisa brase lari gen ladann, Jeff? Enben, ou jwenn yon bagay kote w ye a, pase m w ap gwo nèg. Genlè m pral fè menm jan avè w. Baz, fò m di w sa patnè m. M sonje pil trip nou te konn ap fè, pil bagay yo. Lè m vin, kòmsi analiz daprè analiz m vin fè. Kounya la se yon lòt bagay. Bagay nèf monchè, bon kounya nèg gen madanm menn, nèg gen jesyon ap fè lòt bagay, nèg gen ti biznis yo ap jere menn. Oh! Monchè Oscar menn, m byen kontan pou ou menn, ke gon lòt vi menn, wap mennen yon lòt vi menn, m byen kontan pou ou menn. Wap fè m ri menn. Se pa ri non patnè, ou panse ri, map baw pawòl pou ri, se pa vre menn. M vle fè bagay yo pi rapid. Kòman sa menm? Paske m te gen ide nan tèt mwen pou m chanje tou. Yo, pandan m kwaze avè w la la menm, yo, m ap fè bagay yo pi rapid toujou. Yo, ann pale menn, ann pale baz. Bon, ou konnen gen lontan m pa wè tou baz. Nou gen anpil pawòl pou n pale. Men sa w fè, sa w fè menm? Monchè, ban m eksplike w. M pa konn si w prese. Monchè, m pi anvi tande sa w pral di m lan ke sa m pral fè a. Men sa k pase, ou sonje tout pil moman nou te konn ap pase, fi agoch, adwat, sesi sela. Monchè m te fin reyalize menn pa gen pwofi. Ou konprann? M te chanje fizi m depol. Men kounya la baz, m ka di wi, desizyon sa m te pran an, li an favè m jounen jodi a. Petèt yon moun gen dwa pa konnen, men gade m. M wè bagay yo chanje. Anpil bagay, anpil bagay. Si m pran pou m rakonte w, sa ka rive ti moman sa pa sifi. Men m pa konnen ou menm, apre anpil tan nou pa wè, m pa konn sa w regle a sa w pa regle. Monchè, m ap konseye w pou w pran menm chimen an antanke patnè m. Paske m sonje tout pil bagay sa yo, yo pa itil anyen vre non baz. Monchè, tout maten m ap reflechi de bagay sa menm. Monchè, byen ke m konnen bagay yo pa fasil se vre men, yo, m ap fè efò a kanmenm. Monchè, m konseye w, l ap bon pou ou. Yo, m konn kijan vi w te ye menn. Si jodi a w chanje menn, yo, m pa kache di w non m ap chanje. Pil fanm nan menn, yo, m ap bay sa vag menn, ti grenn gen nan menm nan m ap kenbe l byen fò menn. Kontan menn. Sa w gen la menn? Gade pou wè Oscar. Ah! E pa kounya w ap mande m konsèy, w ap di m w ap chanje pou dènye ti grenn? Non monchè, yon dènye kou m pral fè menn. Fon ti tan la m ap vini. Ah monchè, fè sa w vle vire pou w li ye frè m. Pandan m ap monte pi vi m gade nan retwovizè m wè yon bèl limenna frèch mwen manje. Li ban m on rega m ba l youn li souri m souri m wè danje. So m fè on apwòch li enterese e san pèdi tan nimewo chanje. Mesye o, gade yon nèg ki di m l ap chanje. M ap tann li vin la. Salut. Salut monsieur. Waw cheri ou konnen map swiv ou lontan depi lè nou te la map swiv ou ou konnen ou vrèman epatem cheri. Vrèman? Bien sûr. Waw ou vrèman chic. Merci. Janm wè ou genlè prese. Wi men m ka ede w? Ke yon bèl kreyati tankou w. Ou konnen m ta renmen zanmi w pou sa. Byen ke se premye fwa mwen wè w. Vrèman? Bien sûr. Ou fenk wè m epi w gentan bezwen zanmi m? Cheri, se yon jou pou m te wè w. Pou m ta fè rankont ansanm avèk ou, pou m ta di w ke m vle zanmi w. Men si m pa janm kwaze yon moun tankou w, kijan m ap fè zanmi w? Ok, m ka konprann men m pa zanmi enkoni. Men cheri, m rete kwè m p ap enkoni pou ou, si w chwazi zanmi m. Tout moun ka zanmi yon moun, sa pral depann ki tip de zanmi. Men cheri, nou ka zanmi, pou n pataje dè zide tou sa. Ou pa janm konnen. Sa ka rive w gen yon ti pwoblèm, se mwen w chwazi rele. M ka rezoud kèk ti pwoblèm pou ou, ou konprann. Rezoud pwoblèm menm? Ou serye? Pou yon fanm tankou w cheri, m prè pou m depanse. Vrèman? Ak ki entansyon? Pou le moman, m ap pale avèk yon zanmi mwen an, mwen te kwè gen yon wòl k ap jwe dèyè a, men sa p ap deranje w si w ta pataje nimewo ansanm avè m konsa nou ta pale plis. Kòm ou se yon Ayisyen, m se yon Ayisyèn, sa p ap gen pwoblèm si m ba w nimewo m. Sèlman fè atansyon. E san pèdi tan nimewo chanje. Epi m gentan imajine kòman m pral fè w kase a. M ap. Mèsi. De rien. Pale. Dakò. Kanje. So m gade kote m ye, m di w gon bèl bouda e cheri l gen mèt pou ki li. M fon ti touche pou mwen si. Yo, e pa deplase menm. Kòman fè pa deplase a menm? Nan m pa nan lanmi ansanm avè w. Mwen lakay mwen m ta prale monchè. Yon dènye kraze m ap pran. Dènye kraze ki kraze frè m? Yon dènye. E pa kounye w ta pale ansanm avè w ap mande m konsèy menn. Bon jèn gason ki fè nou sanwont konsa? Ah yon dènye pase m ap chanje. E dènye pase. Wè chak lè w ap di konsa w ap dènye pase dènye w ap toujou nan menm pwoblèm. W ap toujou chak lè w touche kòb w ap toujou pase nan mal. Non monchè, yon dènye pase m ap pran monchè. M pa menm enterese sa w ap di a menm. Oscar, yon dènye pase m ap pran monchè. Ou vagabon, ou pa serye menm. Ah yon dènye pase m ap pran. M pa nan epav a moun papa. Anpil ane sa misye te byen avè m la menm, misye gen rezon wi si l ale. A chak fwa ke m pran desizyon sa menm, yow, toujou gon enkonvenyan menm, toujou gon bèl ti grenn k ap pase devan je m, yow. Misye gen anpil rezon pou l ale menn. Fwa sa m genlè menn yow. Fòk m chanje wi. Senyè ede m ret moun m te a. Plis ban m fòs pou m ka ret moun ou kreye a. M nan fè nwa, santi m.